Gwo kout salitasyon pou chak zanmi entènot ki pral gade videyo sa a, kote ke nou pral moutre w kòman ou kapab demare yon machin. Pa bliye ke ou sou chanèl JG Haïti, zanmi m ou menm ki pat ko abòne ak chanèl sa a, m ap konseye w nan minit n ap pale a la, fò w tou pwofite fè sa paske sou chanèl sa a, n ap moutre w kòman ke ou kapab kondi nenpòt ki machin, machin otomatik kou machin manyèl. E gen moun ki di ke se machin a chif, pa gen pwoblèm, gen lòt ki di otomatik lan se idramatik, pa genyen pwoblèm, gwo machin, ti machin, n ap moutre w kòman ke ou kapab rive demare yo zanmi entènot. Abòne avèk chanèl lan pou pa pèdi pyès nan videyo nou yo, klike sou klòch de notifikasyon an zanmi m pou ke sou chanèl sa, san ke ou pa ale nan ankenn lòt oto ekòl, w ap ka kondi nenpòt ki machin ki parèt devan w, w ap ka deplase, w ap konnen pano yo, paske nan yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt seri de videyo n ap gen pou n fè pou n montre w tout bagay nan sa ki gen a wè avèk kondi machin. N ap raple w ankò chanèl la se JG Haïti. Ou menm ki pa t ko abòne, pwofite moman sa pou ke ou abòne ak chanèl lan, paske mwen pa ta renmen nou pèdi ankenn nan videyo ke n ap bay yo la, ou konprann? Nenpòt tout machin sa yo w ap gade la, nenpòt kalite machin nan, w ap ka gen chans genyen kondwi li lòske ou abòne avèk chanèl JG a, zanmi entènot. Nenpòt kote w ye nan mond lan, donk gen yon bagay ke anpil moun di, èske kondi machin se yon pwofesyon? Donk mwen menm pèsonèlman, mwen pa ba w repons lan non, men ou menm k ap gade videyo sa, m ap mande w lage yon kòmantè anba videyo a pou nou, pou reponn nou. Èske kondi machin li se yon pwofesyon? Paske m ta renmen konnen ide chak grenn moun k ap pral gade videyo sa sou kondi machin. Èske l se yon pwofesyon ou pa? N ap tann, n ap tann ou zanmi entènot pou ke w ba nou ide pa w, kòman ou menm ou wè kondi machin nan. Pou mwen menm, chak moun ki egziste ta dwe ka deplase yon machin, paske gen nan sitiyasyon ou ye, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn chofè, menm si w te gen anpil lajan, gen sitiyasyon w ye, se ou menm k ap nesesite pou ke ou pran volan w, paske ou p ap jwenn chofè anndan sitiyasyon sa a ke w ye a. Zanmi entènot, nou pral demare avèk videyo a, kote ke pou n montre w kòman ke ou kapab demare yon machin. Nenpòt ki machin ke l ye, donk w ap kapab gen chans pou w demare li, zanmi entènot. Ke l te baskil, ke l te lodè, ke l te nenpòt ki machin, w ap kapab gen chans pou ke ou demare l. Sof ke nan machin, nan videyo jodi a, n ap moutre w kòman ke ou kapab demare, sitou machin ki avèk tip A. Machin tip A, se li menm ke n ap montre ou kòman ke ou kapab demare l, zanmi entènot, ou menm k ap tande, gade videyo sa. Donk, mwen swete ke ou mete w atantif pou ke ou kapab aprann kòman ke ou kapab demare yon machin, zanmi m. Gade e pataje videyo a bay chak moun ou ta renmen konn kondi machin. Non sèlman w pataje videyo a avèk yo, e mande yo pou ke yo abòne avèk chanèl sa, paske lòske w sou chanèl sa, w ap kapab gade konnen kòman egzakteman pou demare, kòman pou parking, kòman pou fè arè, tout bagay. Lè w wè yon pano, yon pano de sikilasyon, w ap konnen kòman ke pou abrite w, paske lè w wè lapolis, w ap konnen kòman fason lapolis kanpe, w ap konnen kisa ou dwe fè nan nenpòt ki sitiyasyon. Se sa te m ap mande w zanmi m. Si w pa t ko abòne, abòne pandan ke nou pral demare avèk videyo a, zanmi entènot, pou ke nou di w men kòman premye bagay pou fè, men sa pou fè pandan ke w ap demare yon machin. Pa bliye nan videyo jodi a, nou p ap montre w lè siy tout demach pou fè avan menm ou moute machin nan. Men n ap montre w sa pou fè lè w fin moute machin nan, kòman ke pou rive demare machin nan, zanmi entènot, ou menm ki abò, ou menm k ap swiv videyo sa, m panse. ke aprè w fin gade videyo sa, nenpòt ki machin ki ta parèt devan w zanmi m, w ap kapab demare l alèz alèz, san ankenn pwoblèm, san difikilte, w ap kapab demare machin nan. Ann ale la, nou prale. Nou prale? Donk, nou rive nan moman kote ke pou n montre w kòman ke pou fè. Lè ou moute machin nan la, gade, machin sa se yon machin ki a 3 pedal, oubyen nou di yon machin manyèl. Gade, oke. Premye bagay ou fè, ou mete pye w sou anbreyaj la. Anbreyaj la ke gen anpil moun ki rele sa klòtch. Ou depoze pye w sou klòtch lan, men ni 3 pedal. E lè w fin depoze pye w sou klòtch lan, e ou pase kle an, ou fè yon ti akselere. Lè w fin akselere, zanmi m, gade, gade byen, e kounye a la, ou fin fè yon ti akselere, machin nan, l ap mache. Men fò w asire w ke machin nan li net. Oke? Donk, kounye a la, zanmi entènot, pandan ke ou ap pase kle a, machin nan li menm, li start. Lòske gen 3 pedal, men tou le 3 pedal yo, yo devan w lan. Donk, ou depoze pye w sou anbreyaj lan, men ni, ou peze l afon, epi ou pase kle a, ou fè yon ti soulve pye w lòske w fin mete vitès lan, oke? Donk, lòske w fin mete vitès la, zanmi entènot, ou fè yon ti soulve pye w, gade, ou mete li a, ou mete talon pye w atè, pye goch, silvouplè, oke? Donk, kounye a la, machin nan li menm, li net, oke, li net la, machin nan li net l ap mache, oke, gade, lè w fin pase kle, kounye a la ou pral mete vitès. Men kòman ou mete vitès? Ou mete, ou desann anbreyaj lan ki se klòtch lan, ou rale levye a sou ou, ou pouse l devan, l al sou premye, oke, kounye a la ou peze akseleratè a, gade, ou fè yon ti peze akseleratè a, oubyen m te ka di gaz lan, nan langaj kouran. Lè w peze akseleratè a, gade, w ap fè yon ti leve pye w, gade, pandan w ap peze akseleratè a avèk yon ti presyon tou piti. Epi gade, w ap fè yon ti leve pye w sou anbreyaj lan. Lejèman w ap leve pye w sou anbreyaj la, zanmi entènot. Pandan ke w ap leve pye w sou anbreyaj lan, e donk machin nan li menm, l ap demare. Gade. Ok, l ap fè yon ti demare. E w ap fè yon ti akselere l avèk pye dwat. Pye dwat la sou akseleratè, pye goch lan li sou anbreyaj. Ok, gade kounye a la, pandan pye dwat la sou akseleratè, pye goch la li sou anbreyaj. Machin nan ou gentan mete premye vitès lan, li sou premye. Epi kounye a la, depi w fè yon ti leve pye w, lejèman, pye goch lan. Wè machin nan la, l ap demare, li demare, ou wè, kounye a la lè l fin demare, epi ou leve, si w leve pye w nèt, gade sa k rive la. Pandan w leve pye w nèt, yon sèl kou, sou anbreyaj lan, enben machin nan li menm li etèn. Oke? Nou pral rekòmanse pou n montre w kòman ke ou kapab rive demare machin nan, zanmi entènot. Oke, ou pase kle. Epi lè w fin pase kle, ou peze akselere, ou peze anbreyaj, ou rale levye a sou ou e ou pouse l devan la, ou mete l sou premye, ou fè yon ti akselere avèk pye dwat, e ou kòmanse leve pye goch lan, tou piti sou anbreyaj lan, e men ni, machin nan demare la, men ni, oke, l ap kouri, kounye a la, lejèman ou retire pye w nèt sou anbreyaj lan, oubyen m te ka di klòtch lan, epi machin nan li menm, l ap kouri. Lè w pral kanpe, men sa w fè, ou retounen peze anbreyaj lan, oke, lè w peze anbreyaj lan, epi kounye a la, ou peze fren, epi ou kanpe. Donk, zanmi entènot, n ap avanse. Gade byen, m vle w gade byen kòman ke sa ye. E men ni, oke. Ou leve pye w nèt lòske machin nan fin demare sou anbreyaj lan, epi w kite pye w sou akseleratè a. Donk, nou pral fè yon ti rapèl oubyen m te ka di sentèz de tout sa ke nou sot di w la a, zanmi m. Donk, ki se bagay ki trè fasil pou demare yon machin a chif oubyen m te ka di machin manyèl. Donk, nou pral fè sentèz de tout sa ke nou sot di w la a, zanmi m. Donk, prepare w pou ke 1, 2, 3, 4, kòman sa ye. Donk, nan sentèz lan, premye bagay nou te di w, ou apiye sou anbreyaj lan, oubyen m te ka di klòtch. Dezyèm bagay, ou akselere a 1500 tou pa minit. E twazyèm bagay, ou monte lanbreyaj la a pwen de patinaj. Ou bloke pye a, ou bloke pye a. E katriyèm bagay, ou lèse vwati a fè yon ti lanse. Ou lèse l fè yon ti mache. Epi lejèman w ap leve pye w sou anbreyaj lan, epi l ap fini pa ale nèt. Ou konprann? L ap fini pa demare. Ok, se trè, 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 trè fasil, zanmi entènot, pou ke ou demare yon machin a chif. Donk, se trè fasil, trè, trè, trè fasil pou ke ou demare yon machin a chif. Donk, nou pral montre w kòman ke ou kapab arete pandan w ap kouri. Ok, la machin nan l ap kouri, nou pral montre w kòman ke pou fè arè. Si w ka demare, fò w konn kòman pou fè arè. Lè w ap demare, men sa w pou fè. Ou leve pye w sou akseleratè a oubyen fren an. Ou fè yon ti peze oubyen gaz lan. Ou fè yon ti peze fren an lejèman, epi ou mete pye w sou anbreyaj lan, ki se klòch lan. Lòske w mete pye w, epi, donk machin nan ap fini pa s'arrêter. Men ni, ou peze fren, men ni, epi ou retire pye w, ou mete pye a sou, ou retire pye a, ou mete pye a sou klòch lan. Ou wè si w pa peze klòch lan, sa k ap rive, machin nan ap briskeman etenn, donk ki ka ba fè gwo dega nan disk klòch machin nan, si toutfwa ou bliye peze anbreyaj lan pou kanpe. Ok, sentèz, se fasil. Nou prale fini avèk sa. Se trè fasil. Donk, nan menm videyo sa, n ap pral montre w kòman tou pou kapab fè bak. Paske, si w ap fè avan, fò w kapab fè bak. Men sentèz, lè w ap demare, ou pase kle, ou mete sou premye, ou peze anbreyaj, ou mete sou premye, ou rale klòch la, levye a vin jwenn ou, ou pouse l devan, e ou fè yon ti peze klòch lan, men ni. Donk se trè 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 fasil zanmi entènot k ap gade nou la, ou demare trè fasil. Donk kounye a la ou pral fè arè. Ou peze fren, epi ou peze klòch, epi kounye a la ou mete o net. Ou mete o net, ou fè yon ti retounen levye a dèyè, e ou mete l nan mitan. Se trè fasil pou ke ou kapab donk demare yon machin zanmi entènot, ou menm k ap gade nou, ou menm k ap tande videyo sa. E pa bliye pataje videyo avèk moun ou ta renmen konn kondi. E donk ou menm tou abòne avèk chanèl la paske nou gen nan pwochen videyo a pou n al montre w diferan tip de pano, diferan tip de pano ke nou pral montre w nan pwochen videyo a. Ki kote w ka arete, ki kote w pa ka arete, ki kote w ka double, ki kote w pa ka double machin. Se sa ke nou gen pou n al montre w nan pwochen videyo a, zanmi entènot. Ou menm k ap swiv nou, ou menm k ap swiv chanèl JG a, m ap mande w pa bliye abòne e aktive klòch de notifikasyon an pou ke w pa rate ankenn nan videyo nou yo, zanmi entènot. Donk, nou pral rive nan faz la kote ke nou pral montre w kòman pou fè bak lè w ap fè bak. Si w ka fè avan, ou dwe ka fè bak. Se trè, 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 trè fasil. Se kòman kondwi yon vwati otomatik. Sa se pou yon vwati otomatik. Se konsa levye vwati otomatik la li menm li prezante. P a pou pakin, R pou retou, N pou net, D a, D ou wè a se pou demare. Donk, men vwati an, otomatik. Sa se, m t ap montre w manyèl talè a. Men kounye a, nou nan otomatik. Donk, se trè, trè, trè fasil. Medam, mesye, se pi fasil ke machin manyèl lan, machin otomatik lan. Se sa k fè dèfwa gen anpil zanmi ki di se machin fanm yo ye, tèlman yo fasil. Donk, nou pa rive di sa paske gen anpil gason ki kondi yo, gen gason ki kondi yo ki pa kondi machin a chif tou, ou konprann? Donk, se trè fasil pou ke w kondi. Pa bliye, lè w monte machin nan, toujou sonje pase senti de pwoteksyon an. Senti de pwoteksyon an, lè w fini, ou pase kle. Ok? La ou pase kle. Epi machin nan li start. Lè w fin pase kle, la mwen pou machin otomatik. Gen moun ki di idramatik, pa gen pwoblèm. Di sa w vle. Donk, ou peze fren. Lè w peze, pandan w peze fren, epi ou retire l sou fren brek lan. M ap pale nan langaj kouran pou ke nou kapab mye konprann. Ok? Lè w fin retire l sou fren brek lan, kounye a la zanmi m, ok, ou peze fren epi ou retire l sou fren brek lan, epi ou gade otou de ou nan retwovizè w èske pa gen anyen dèyè. Èske pa gen anyen devan w? Ou gade otou de ou. La pye w sou fren an egzakteman. Pandan pye w sou fren an, w ap gade otou de ou, machin ou gentan start. Epi senti de sekirite w deja pase. Epi kounye a la, ou pral gade èske ou ka demare. Anvan ou demare, gade dèyè pou wè èske, gade retwovizè w yo, pou wè èske toulede retwovizè w yo, yo oke. Men ni sa a se yon machin ki avèk 2 pedal, zanmi m. Donk, pandan pye w sou fren an la, epi, machin nan li menm, wè, gwo pedal la, sa k laj la se fren, ti piti a se gaz. La, levye a li sou pakin. Levye a sou pakin. Epi, ou pral demare machin nan, zanmi entènot. Se trè, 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 trè fasil. Lòske ou pral demare, ou mete li si w ap fè bak, pa egzanp, ou mete l sou R lan pou bak, epi ou leve pye w lejèman sou fren an, w ap wè ke machin ki anfòm nan, l ap kòmanse fè bak pou kont li. Ou pa bezwen te ko peze akseleratè a. La kounye a la, lè w bezwen net, w ap mete l sou net lan. Lè w mete l sou net, zanmi entènot, ou menm k ap swiv nou patou e ayè, machin nan li dwe kanpe. Si li nan pant, l ap woule. Si l nan pant, se dèyè l ki dèyè ki anba, l ap fè bak konvenableman. Se tèt li ki anba, l ap fè bak. Se sa k fè, ou dwe toujou mete pye w sou fren.